Non, nou la, nou pa pi mal. E m te di jodi a fòk mwen pran w pou nou fè ti pale, paske. Wi, men, se rele ou rele m wi, m pa t nan live la non, ou di m w ap mande pou mwen, m di bon. Yeah, paske e sa te nan tèt mwen, men gon chinwa ki vin raple m sa la, m di, ah, fò m rele w jodi a, fò m rele w jodi a kanmenm. Depi yè sa te nan tèt mwen pou m rele w, men m di fò m rele w jodi a kanmenm. Kòman w ap frape men? Pa pli mal, nou yon ti kras fatige men nou anfòm, nou anfòm. Santi sa, monchè konpliman, monchè konpliman pou albòm nan, e mwen tande, e m panse m gen anpil konsiderasyon ke m fè sou albòm nan ki petèt rive sou ou, mwen, opinyon pa m se ke se petèt pi bon pwodiksyon pa w menm, depi w ap pwodui, m panse gen anpil matirite, ou grandi anpil, e Yow, konpliman, li pa fasil pou yon atis gen plis ke 14 an sou mache a epi pou ke dènye zèv ou se pi bon zèv ou. An jeneral, gen anpil atis ou gen enpresyon ke pi bon zèv yo dèyè tèt yo, sa vle di se pa yo ki fè l y ap demare. M panse sa tou se tolerans, tolerans chinwa yo ki fè l, paske mwen gen tan, mwen gen tan pou m travay, mwen gen tan pou m panse, pou m rejenere, pou m ka vini a bagay nouvo. M panse se sa k fè sa. M panse se sa k fè sa. E. Men m fè anpil pale sou estrateji pa w yo tou e ou panse m gen rezon? M byen tonbe? Jisteman, se pou sa, se pou sa m te vle pran w nan live la. Pou m di w, ou son avize man, ou son avize, ou son gran espri. Kenbe, kenbe konsa, m pa konnen si ou menm jan avè m non, si ou li menm jan avè m, si ou renmen medite menm jan avè m. Nou ka ti bagay, nou ka ti bagay lè n gen tan. M te vle di w sa paske se jisteman se pou sa, se yon, kisa m t ap tande, yon, sa yo fè sou X la, kòman rele? On space. Space. Vwala. Se youn m t ap tande, epi m tande jan w ap elabore pa rapò a estrateji a, m di, yo, misye avize, se misye ki konprann tout bagay. Mwen gen enpresyon kaye a pèdi l tonbe nan men m. Kaye a pèdi l tonbe nan men m. M gen enpresyon, m gen enpresyon ou te la, ou te la, ou te lè m ap prepare plan, ou te la, ou te nan team nan, w ap gade. Non, li pa, li pa, li pa. Bon, m swiv anpil men, epi se domèn konpetans nou, nou gade, epi m di kèt men sa son, m panse w sou bon wout la, alafwa an tèm de talan, de estrateji monchè, e son pla konplè. Son pla konplè. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Bon bagay. N ap anonse oubyen n ap kenbe toujou? Ann kenbe, ann kenbe sipriz non. Ann kenbe sipriz. Ann kenbe sipriz. Paske depi m gentan di sipriz, yo gentan konprann. Yo gentan konnen sa k pral fèt. Yo konprann. Yo gentan konnen sa k pral fèt, so li pa sipriz ankò. Bon, n ap kite l, pa bon, pale bagay ki posib, men moun yo pa ka deside mete yon bagay nan tèt yo. Se sa, n ap kenbe, n ap kenbe sipriz. Bon bagay, man. Yeah, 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 m dakò, m dakò. Monchè, konpliman, tout ekip la, chapo. M renmen fit yo tou, man, chapo pou ekip la. M renmen egzèsis yè swa a tou, brother, kote w mete limyè sou majorite kolaboratè pa w yo. M panse se des artistes ki gen anpil talan e yo te bezwen sa tou. M renmen jan w ba yo espas sou albòm nan. Donk, sa montre anpil jenewozite lakay ou tou, man. Erezman ke w di w medite anpil, ou li anpil. E m gen enpresyon ke ou espirityèlman tou, ou petèt ap pran lòt etap nan vi w menn. Donk gen anpil jenewozite, fit yo fèt avèk anpil lanmou, kòmsi ou amenaje espas pou atis yo evolye menn. M panse nou bezwen davantaj atis k ap fè menm jan avè w brother, e sa se yon chè konpliman menn. M espere sa, m espere sa menn, paske lè w fin an plas, e m panse nati a ap renmen ke ou lonje men pou lòt k ap vini yo. Sa ka fè w plis beni. M panse sa, men m ankouraje lòt yo fè menm jan avè m tou. Paske gen nou non HMI ki satire, gen anpil nèg ki gentan nan tèt klasman, ki ka fè menm bagay avè m, ki pa oblije lè y ap sòti yon pwojè, ki pral chache yon atis ki gentan nan tèt klasman menm jan avè yo, ki pou, paske pa gen anyen de plis li pral mennen. Se toujou menm bagay la l ap mennen, okontrè, pito itilize fòs pa w la epi w rale sa k anba a pou w monte avè w. Definitivman, m panse sa menm. E sa e pa tout nèg kap wèl konsa menn. Monchè enjoy avèk chinwa yo brother m kontan anpil menn epi nap repale soon bien sûr epi brother map tann rès yo paske m santi ou di depi yè swa w anonse gen bagay ki poko fini gen bagay ki poko fini gen bagay ou poko fin konprann tou non gen bagay poko fini map tann map kite w medite toujou bon bagay bro. Paske bagay yo anpil, bagay yo anpil. Santi sa, santi sa. Toujou menm santi w sou bon wout la, w ap vini, w ap vini. Ah bon? W ap vini, yeah, yeah. Yeah, w ap vini. Bon, monchè, li bon kòm atis pou kenbe yon pa de mistè konsa lakay ou menm. Sa vle di lè moun yo panse ou fin sène, ou chaje bagay yo poko sène, se byen. Yeah, yeah, yeah. Bon bagay, bro. Yeah. M panse nou eseye travay diferan. E m kontan, m kontan, m kontan fè ti pale sa avè w, man. Mwen menm tou, bro, man, se yon plezi. Bon dimanch, enjoy, man, epi m panse ou merite tout sa. E m te vle di w, e m te vle di w tou, kenbe, kenbe jan, m gen anpil konsiderasyon pou ou, man. Mèsi. Kenbe jan li ye a. Bon, m swiv ou, gen kèk tan la m ap swiv ou, e m pa kwè w se yon moun ki pral dewoute, jan w ye a, man, ou pa, ou rete net, ou rete net, e ou pa panche, ou wè sa, kalite sa la ka fè m apresye w anpil. Fè m apresye w anpil, m gen anpil konsiderasyon pou ou, e m ta espere ke yo pran w kòm egzanp. Mèsi bro, m renmen senserite a, ou di m ni anba kòm anlè, donk e sa, sa montre ke w pa fo avè l. Bon, mwen menm tou bro, m renmen sa lakay ou menm, so n ap kenbe menm. Ale.